Jodi a, pwoblèm lan ekstrèmman grav nan peyi a. Kote ke gen fenomèn kidnaping ki pa epanye pyès moun. Jèn ki nan lari a, lè l ap deplase, on moto ret bò kote l, ebyen l sote, l anvi kouri. Moun ki pral travay ki nan machin nan, yo wè 2 moto, ebyen yo prèske fè pipi sou yo. Paske jodi a, fenomèn kidnaping lan fè ke moun pa ka viv nan peyi a. Timoun pa ka al lekòl. Fanmi yo dezòganize. Fanmi yo vin apovri. Paske gon kòb pou yo bay. Alòske yo pa genyen lè yo kidnape yon moun nan fanmi an. Nou panse ke bagay sa ekstrèmman grav. E se poutèt sa, mwen menm, kòm òm deta, nan sitiyasyon sa a, mwen panse ke Leta kapab rezoud pwoblèm lan. Moun ki la yo sipoze rezoud pwoblèm lan. Paske se pa yon pwoblèm ke yo pa ka rezoud. Se paske jodi a, yo an konplisite avèk moun k ap fè l la, ki fè l pa rezoud. E se poutèt sa, nan ti pale sa a ke n ap fè a, nou di, gen 3 mezi ke pouvwa a ta dwe pran si l vle rezoud pwoblèm sa a. E lapolis, li menm gen 7 lòt pou l pran. E m panse, se bagay ki ka fèt depi kounye a. Pouvwa, tout moun di, e gen prèv de sa, ke l ap kolabore avèk bandi yo, l ap pwoteje bandi yo. Premye mezi pou pouvwa a ta pran, se pou l koupe fache avèk bandi yo. Se pou pouvwa a rive, li bloke zam avèk minisyon. Se pa pale anpil pou pouvwa a fè. Se pa akize moun. Koupe fache avèk bandi yo. Bloke zam avèk minisyon. Epi, dènye bagay, dènye mezi, Ti Lapli te di l, se pouvwa k konn voye kòb ba yo. Pouvwa a itilize kòb bidjè a pou l voye ba yo. Donk, si pouvwa a koupe fache avèk bandi yo, koupe zam a minisyon, koupe kòb yo konn voye pou yo yo, lè sa a, m a wè ke pouvwa a gon volonte pou l kwape fenomèn kidnaping lan. E lè sa a, lapolis gen 7 lòt mezi ke l ka pran pou ke li menm li fè rès travay la. Premyèman, yo idantifye anpil polisye ki nan gang yo. Pa gen kontwòl sou polisye yo. Lapolis la gen lis yo. Li konn kote y afekte. Premyè mezi, se pou tèt polis la retire polisye sa yo ki an menm tan nan lapolis la e nan gang. Dezyèmman, pa t gen kontwòl nan inifòm lapolis la. E tout moun gen inifòm. Lè nan lari a ou on patwouy, ou panse se lapolis, epi se moun ki kidnape w. Li enpòtan pou yo mete yon lòd nan kesyon inifòm yo, tout polisye yo gen nimewo matrikil yo, e yo klèman idantifye nan machin yo. Twazyèmman, yo konn tout kote y ap fè yo kenbe moun yo nan kidnap. Yo konn moun k ap fè kidnaping yo, yo konn kote y al avè yo. Ebyen, yonn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, zòn sa yo, se pou lapolis kontwole ni antre, ni soti yo. Sa fè twazyèm desizyon pou lapolis pran. Katriyèmman, lapolis konnen lè ke l ap mennen operasyon, se 80 pousan entelijans, se 20 pousan operasyonèl. Donk se pou yo aktive sèvis entelijans ki nan DCPJ a kòm katriyèm mezi. Senkyèm mezi, mennen operasyon yo an fonksyon de sa yo jwenn nan entelijans yo, pou ke operasyon yo ka sible, epi pou ke operasyon yo, yo ka reyisi. Lapolis fè anpil operasyon la, yo pa reyisi non. Yo pase kankou bandi a pi fò ke lapolis wi. Alò ke lapolis, li gen jilè pa bal, li gen fizi daso. E le pli souvan, bandi a li menm, li pye atè, li gen yon zam nan men l. E lapolis sa, m kwè l antrene. Sizyèm bagay ke lapolis dwe fè, lè w fin mennen operasyon yo, ou pa ka lage zòn yo. Fò w konsolide zòn yo, menm si se nan konntenè, fò w plase de pòs de polis nan zòn sa yo pou anpeche ke yo rekòmanse. E setyèmman, pa bliye ke rantre e soti zòn sa yo, fò w kontwole yo, paske se la tout operasyon fèt, e zòn yo ka tèlman gran, si w pa kontwole rantre e soti, yo ka al etabli yo nan lòt kwen nan menm zòn nan. Se pou etabli patwouy fiks e patwouy mobil. Men sa wi ke pouvwa a, si vrèman li ta vle konbat fenomèn kidnaping lan, ebyen pou l ta fè, se pa plenyen. Se yo k responsab. Se yo k ap kolabore a bandi a. Gen 3 bagay pou yo fè. M sot di yo. E m panse ke si lapolis pran 7 mezi sa yo tou, sa fè 10, y ap rive kwape fenomèn sa a. Jodi a mwen pale kòm òm deta, mwen pa pale kankou opozan. Mwen pale kankou sa ki dwe fèt pou rezoud pwoblèm la, paske pèp la ap soufri. Jèn nan ap soufri. Moun ki nan travay la pral soufri. Timoun ki pral lekòl la ap soufri. Strès ap anvayi moun yo. E pa gen moun ki ka vin nan peyi a. Donk jodi a, mwen panse ke si mezi sa yo, yo pa pran dans le plus bref délai possible, pèp la dwe leve kanpe e mande pouvwa sa a, jisteman, ke l pa gen plas li la. Mande moun lapolis yo, jodi a, kote kòb la pase, anviwon 10 milya de goud pou ba yo sekirite. E se la ke m panse ke yo pral wè volonte, se pa nan pale, se pa nan akize moun. Leve kanpe a, l ap vini si moun ki la yo pa ka pran responsablite yo. Jodi a, mezi ke nou ba yo, se de mezi teknik, se de mezi politik, men se yo ki pou konbine pou kwape fenomèn kidnaping lan e pèmèt ke pèp la rale yon souf.